Bonjou tout fanatik Boul Show 245 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou te pase yon bòn nwit. E maten an la, Kreyatè a pèmèt nou prezan ankò avè w nan yon lòt videyo kote nou pote Boul Show, enben boul kraze bank pou ou menm kapab al tante chans ou pou tou lè 3 tiraj a midi an la, jodi an la li menm ki se mèkredi 12 fevriye 2025 lan. Donk rete la sou videyo a, ok, jiska lafen, pa avanse l pou ou menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje avè w nan videyo sa la. Ok, lè w gen tandans avanse videyo a pou al pran boul pa dèyè, enben sa fè e ke gen bagay mwen di ou menm ou pa tande, sa pèmèt ou menm ou pa benefisye de enfòmasyon ke mwen menm mwen vle fè pase nan videyo sa. Donk rete la, ok, pa avanse l pou ou menm pa rate enfòmasyon yo. Ok, si toutfwa ou menm se premye fwa w ap fè konesans avèk nou, e enben meyè fason pou rive jwenn nou nan Boul Show 245 TV, enben se lè ou kontakte nou, e ke ou kontakte nou de fason, lè w tonbe sou videyo nou yo, ou abòne, ok, ou abòne, epi si toutfwa ou menm ou vle antre nan VIP an, enben se kontakte nou nan nimewo sa, nou disponib ladan l. Nimewo a se +1 809 994 06 97. Donk pa ezite kontakte nou si toutfwa ou menm ou vle antre nan Boul Show 345 TV pou vin nan VIP an, pou vin pran boul pa w, enben loto 3 chif pa w, maryaj pa w, enben pou ou menm konnen espesyalman nan ki tiraj pou w jwe, enben pou ou menm rive bingo lè ou menm jwe bòlèt. Donk, nimewo VIP an, jan m di an, se +1 809 994. Donk, kontakte nou. Si toutfwa ou menm ou gen ide rive rejwenn nou nan travay sa n ap fè a, ki se pote boul cho pou tout yon nasyon, tout kote nan mond lan, ou menm depi ou tonbe sou videyo nou yo, enben depi ou se yon moun ki konn jwe bòlèt, enben ou gen tout chans depi ou tonbe sou yon videyo nou yo, enben depi ou jwe bòlèt, enben ou menm ou kapab rive bingo. Li mèt se sou platfòm nou yo, ou gade videyo nou. Donk pou ou menm, konsa pou plis presizeman ou menm pou konn nan ki tiraj pou pa gate twòp kòb lè w ap jwe, pou pa gaspiye lajan, enben se kontakte nou nan nimewo sa pou ou menm vin rejwenn nou nan VIP an, kote w ap konn nan ki tiraj pou jwe yon boul, yon maryaj, pou ou menm rive bingo. Donk, si toutfwa ou menm ou Amerika, ok, nan nenpòt state ou te kapab ye an, enben se kontakte Gen Lotto nan nimewo sa ki se +1 863 18 90. Donk sa se nimewo Gen Lotto. Si toutfwa ou menm ou Amerika, enben fè fich ou nan Gen Lotto. Yo disponib nan nimewo sa m di ki se +1 215 863 18 90. Donk ekri Gen Lotto oubyen rele yo pou ou menm fè fich ou. Ok, pou fè fich ou e w ap jwenn bon sèvis, yo bay bon sèvis e yo peye a tan lè ou jwe bòlèt nan Gen Lotto. Donk, lè w jwe bòlèt nan Gen Lotto, se fè fich ou epi tann tiraj bòlèt ou pou ou menm fè lajan si toutfwa ou Amerika. E pa bliye m toujou di, enben, si ou menm ou fèk tonbe sou videyo nou yo, ok, ou fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, donk meyè fason menm pou fè nou santi ke travay sa n ap fè a, li rive pwòch ou e ou menm ou satisfè de li menm, enben, se lè ke ou abòne avèk tout platfòm nou yo ki se YouTube, Facebook, TikTok avèk lapè. Donk, lè ou abòne zanmi m, enben, si ou sou YouTube, se peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, a chak fwa nou menm nou upload yon videyo sou chanèl la, enben, YouTube li menm l ap notifye w avèk lè n ap difize rezilta yo an dirèk. Enben, YouTube li menm l ap voye notifikasyon ba ou pou vin enjoy live yo avè nou. Ok, an dirèk. Donk, se pa ezite. Lè w tonbe sou videyo a, se abòne. Ok. Epi lè w fin abòne, travay pa w lan, kisa l ye? Se kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Ok. Epi pataje videyo a lè w fin fè travay sa. Lè w pataje videyo a, ou fè plis moun vin rejwenn travay sa, enben ou ede travay sa a grandi de jou an jou. Donk pa ezite lè w tonbe sou videyo nou yo, se abòne, kite yon like, kòmante, epi pataje videyo a. Si w sou Facebook, enben se fè menm travay lan. Ok, se kite yon like, kòmante, epi pataje videyo a. Donk TikTok fè de menm. E abòne, like videyo a, kòmante l, e mete videyo sa nan favori pou lè ou menm ou pral jwe bòlèt, enben li ka pèmèt ou regade videyo a pou jwe bòlèt ou nan trankilite sou TikTok. Donk lapè se menm jan. Donk pa ezite, pou travay sa li menm li vini, li vin gen pi bon vèsyon de jou an jou, enben se fòs ou. Donk mwen menm lè m fin fè videyo a epi m vin avèk pwobabilite yo pou ou, ok, epi ou vin pran boul ou, enben pa bliye, Enben, pou rann travay sa grandi, pou rann li posib chak jou, enben, se lè ou menm ou fè travay sa, ou abòne, ou kite yon like, ou kòmante videyo a, epi ou pataje l. Ok? Donk, pa bliye, depi w nan Boul Cho 345 TV, m toujou di sa, li enposib pou pase yon jou, enben, pou ou menm pa rive bingo, si toutfwa ou se yon moun ki konn jwe bòlèt epi depi w gade videyo nou yo, enben, li pwobab pou ou menm, enben, jwenn yon boul, yon maryaj, yon loto, enben, pou ou menm al fè kòb mete nan pòch ou. Donk, nan moman la, se jan m di an, donk, se rete konekte ansanm avèk nou pou ou menm pa rate lè n ap bay boul yo sou platfòm nou yo pou ou menm kapab jwe bòlèt, enben, pou w antre kòb mete nan pòch ou. Donk, pou maten an la, pou tou le 3 tiraj a midi an la, nou gen sèlman 5 boul e ki prezan avè nou la sou tablo a la. Ok, 5 boul e nou gen sèlman 3 maryaj, nou gen 2 loto, nou gen 2 pwent loto pou tou le 3 tiraj a midi an la. Donk, san m pa pale anpil, ban m antre nan pwobabilite mwen genyen prezan avè m sou tablo a la, pou ou menm kapab al tante chans ou pou tou le 3 tiraj a midi an la, jodi an la ki se mèkredi 12 fevriye 2025. Donk, nou gen premye boul nou la ki se 12, nou gen 85 ki se dezyèm boul nou, nou gen 55 ki se twazyèm boul nou, e nou gen 57 ki se katriyèm boul nou. Pou senkyèm boul nou, nou gen 43. Amen, se la nou fini pou bòlèt. Donk, m te di nou gen 3 maryaj. Ebyen, premye maryaj nou ki se 85 pa 55, nou gen dezyèm maryaj nou ki se 43 pa 57, nou gen 63 pa 36 pou nou fini pou maryaj. Donk, 2 loto 3 chif nou yo, premye loto a ki se 621, pou nou fini, nou gen 812. Donk, pwent loto nou yo se 2 yo ye, se 4, 6. Ok? Donk, pa ezite ou menm al tante chans ou. Epi se la tou nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan pou maten an la, jodi an la ki se 12 fevriye 2025. Ok? Donk, pa ezite e al tante chans ou, ok? E bon, jan m di an, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan pou tou le 3 tiraj maten an la. Nou swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe bòlèt e nou di w mèsi avèk ou menm ki te rete la, ki t ap enjoy videyo a ansanm avè nou. Donk, ou pa pèdi tan sa pou granmesi. Ebyen, li nesesè pou ou menm al jwe bòlèt pou ou menm mete kòb nan pòch ou la a midi an la. E pa bliye, fè fich ou, toujou sonje fè fich ou nan Gen Loto si toutfwa ou Amerika. Yo disponib nan nimewo sa ki se +1 215 863 18 90. Donk, kontakte VIP an tou pou ou menm rantre vin pran boul paw. Ok, nimewo VIP an se +1 809 994 06 97. Donk, se la nou mete yon fen avèk videyo a. Nou konte sou sipò avèk ou menm ki pral like videyo sa e kòmante l, pataje l, fè travay la rive pi lwen e grandi travay la. Donk, rete branche avèk chanèl la, avèk tout platfòm nou yo, lè nou menm n ap live apre nou fin fè videyo a. Donk, se rete branche pou YouTube voye notifikasyon ba ou avèk Facebook. Donk, n ap kwaze nan rezilta live yo. Tchaw!